Enben, sitiyasyon an, se te nan New York avèk Valerio Saint Louis. Nou pral rejwenn Erlich Dorelas li menm ki pral di nou kijan sa ye nan Boston. Thanksgiving Day, jou daksyon de gras nan peyi Etazini, yon fèt nasyonal ke yo selebre sou tèritwa peyi meriken an, kote fanmi ak zanmi reyini pou manje ansanm e pou di mèsi. Ane sila a, Lavwadlamerik te pwomennen kamera l nan kominote ayisyèn nan Boston pou n wè kòman y ap fete fèt sila. Pou mwen, ti tan m fè m ap viv li an, m wè se yon fèt kote tout moun pataje ansanm, ou ale nan dine an fanmi, kote tout moun enjoy yo. Bon, prèske se yon fèt fanmi li ye. Thanksgiving nan li reprezante anpil bagay pou nou, sitou nou menm etranje, nou benefisye de li menm tou, paske nou konnen Thanksgiving nan vrèman se yon aksyon de gras pou kote ou wè tout fanmi reyini ansanm, moun vwayaje, e pafwa ou gen dwa pa gen tan vrèman nan semèn nan, nan tout ane a pou ta reyini avèk moun yo. Men lè w rive nan, pou Thanksgiving nan vrèman ki yon fèt d'action de grâce, tout fanmi reyini nou manje ansanm, kodenn, bay blag. E mwen se yon gras li ye. Tradisyon respekte chak ane. Nan temwanyaj kèk konpatriyòt ayisyen, yo pa t pèdi kòman yo entegre nan selebrasyon Thanksgiving lan, yo di mèsi pou sa. Se yon jou d'action de grâce, kote ke espesyalman pou nou menm, nou wè kote nou soti e sa k ap pase, e nou wè ke kounye a la nou kapab nan yon peyi kote ke nou kapab respire e osi manje sa nou vle. So, nou menm kòm moun ki imigran nan peyi a, nou konsidere l menm jan tou, kòmsi nou fete Thanksgiving ansanm avèk Ameriken yo e nou santi nou vrèman happy for that. Se vre y ap fete Thanksgiving, men touch kwizin alayisyèn nan ap prezan sou tab la nan lè manje a. Ou manje bon tèki, bon ti manje kreyòl, paske nou menm nou se Ayisyen natif natal. Nou manje bon bout kodenn, e makawoni, salad, nan sans pa nou. Fete Thanksgiving ane sa a nan yon lòt kontèks ki diferan akoz de maladi kowonaviris la ki toujou prezan. Daprè sa yo fè nou konnen, y ap pote mask e ap respekte distans lan. E toujou menm jan ke chak moun rete lakay yo. Konprann? Paske jiskaprezan, malfini ap vole, ou pa konn kiyès ki mal, kiyès ki femèl. Paske tout moun di w konsa ke wi yo vaksine oubyen yo pa vaksine. Ou pa konnen sa l ye e pandan w ap manje, tout moun ap alèz. So, sonje byen ke kovid la, li poko fini. Donk, kontinye fè atansyon e si ke ou ta vle al manje an foul, sonje byen ke pran plat pa w la, apre ale chita nan yon kwen. Malgre prezans kowonaviris la sou tèritwa ameriken an, anpil moun ap prepare yo pou y al fete, pou y al manje vant deboutonnen pandan jounen Thanksgiving nan. N ap di yo bon apeti e bòn sante. Erlich Dorelas, depi Boston, Massachusetts, pou Lavwadlamerik. Mèsi Dorelas, m imajine.